Bonjou, bonswa, medam e mesye, se dènyè è ki antre lakay ou. Kijan nou tout ye aswè a, n ap rantre dirèkteman avèk sa k ap domine aktyalite a. Nou konnen ke aktyalite a, jounen jodi a, l ap domine pa deklarasyon sa a prezidan Biden te fè ki mete anpil, ki bay anpil pale anpil, kote ke nou wè ke Mezon Blanch, n ap pale de sa, kisa Mezon Blanch di sou sa, men pandansetan, Lachin li menm gentan voye pinga bay Lèzetazini, li di atansyon, Lachin di atansyon, li di Etazini atansyon pou yo pa jwe avèk dife. N ap vini avèk plis detay pou ou nan edisyon sa a. E toujou nan sa k ap domine aktyalite a fò, e sèt fwa si n ap rantre pa bò isit Etazini kote ke nou wè gen sekretè deta, eskize, sekretè defans Lloyd Austin li menm jounen jodi a nan rankont virtyèl avèk plizyè peyi, e kisa ki te sòti ladan l? Li gentan, li deklare ke gen 20 peyi ki pwomèt ke ap bay plis zam avèk Ikrèn pou Ikrèn ka kontinye batay la. E toujou nan sa k ap domine aktyalite a, men aswè a, kankou nou di w, nou pral fè w wè yon videyo an eksklizivite sou gè nan Donbas, ou tande sa nou di, gè nan Donbas, n ap fè w wè yon videyo an eksklizivite aswè a. Men toujou nan sa k ap domine aktyalite a, men tou fò nou pale de pwosè sa a, jounen jodi a, ke jèn sòlda ris 21 an, li menm, li kondane a vi. Se sa ki te tonbe. Santans sa ki te tonbe. E nou gen tou pou nou pale de, pou nou fè yon kout pye Ayiti, men avan nou fè yon kout pye Ayiti, nou gen pou nou pale w jounen jodi a tou de diplomat ris sa a, li menm ki demisyone, kisa l di, kisa ki koz demisyon l, yon diplomat ris a Jenèv, poukisa l demisyone, n ap vini avèk plis detay pou ou nan edisyon sa a. Nou prale Ayiti, nou prale Ayiti paske nou wè aswè a, Ayiti li menm, kisa ki gen Ayiti? Se kidnapin. Nou pral pale de afè de kidnapin sa a, men w ap wè ke nou poko pale de atik New York Times sa a, nou gen pou nou pale de atik New York Times sa a ki se yon atik ki fè anpil pale de li, men n ap pale de li aprè nan yon edisyon espesyal. Men, an atandan, an atandan, an nou pale de bagay sa a. An nou rantre, nou konnen ke dosye kidnapin, se yon timoun yo kidnape depi samdi, yon ti elèv lekòl, nou gen pou nou rantre avèk li. Men, an nou tounen, tankou nou te di w aswè a. N ap ba w yon videyo an eksklizivite sou gè nan Donbas e nou pral pale w de yon zam dènye kri ke Larisi rantre nan batay la. Nou oblije pale de zam sa a. Larisi rantre dènye kri nan batay sa a. Kisa sa di? De tout fason, nou wè ke prezidan Zelensky li menm, li deklare ke gen prèske 100 twoup ki tonbe pa jou nan zòn Donbas. An nou rantre dirèkteman, tankou nou pwomèt ou, nou di w ke nou pral fè w wè videyo sa a an eksklizivite. Nou pral fè w wè li. Se yon eksklizivite aswè a. Gade pou w wè ke kijan sa k ap pase nan Donbas, kijan gè la ye. Se eksklizivite. E kèlkeswa kote nou branche aswè a, n ap di nou mèsi anpil pou fidelite w avèk tout moun k ap swiv nou depi nan kat kwen mond lan. Kijan nou ye aswè a? San nou pa bliye salye tout zanmi nou ki Kanada, kijan nou ye aswè a? N ap pwofite pou nou salye tout moun k ap swiv nou depi Lèzetazini, moun Ayiti yo, kijan nou ye? Sendomeng, kijan nou ye? M konnen nou nan kay la, nou p ap bliye salye moun Meksik, Chili, Brezil, nou yo, Lafrans, Matinik, Gwadloup, Fòdefrans. Kijan nou ye? N ap pwofite tou pou nou salye tout zanmi nou ki nan moman sa a k ap swiv nou nan baz amerikèn o Japon. Kijan nou ye? E kankou nou di w, nou te rantre dirèkteman, nou di w ke se yon videyo nou ba ou an eksklizivite aswè a pou wè ke nan Donbas, paske nou te di w ke nou pral pale koze avèk ou, nou oblije, n ap kòmanse dabò avèk, se konsa, nou vle kòmanse avèk ou, yon seri de zam dènye kri, nou wè ke nan gè la la a, nou wè ke ki, ke Larisi, nou wè ke mesye yo, yo vini avèk yon seri de zam ke moun pa t janm wè. Nou pral pale de zam sa avèk ou. Ou konprann? De Terminator, ke nèg yo rantre avèk Terminator nan gè la. E se sa nou pral gen pou nou rantre avèk li. Ok? N ap rantre dirèkteman, tankou nou di w ke emisyon aswè a, nou di w mèsi anpil pou fidelite w, paske aswè a gen anpil koze nou pral pale. Nou pral, paske tèlman gen koze pou nou pale, nou pral rantre dabò avèk deklarasyon, avan ke nou rantre nan gè la, an nou ale nan deklarasyon ke prezidan Biden nan, paske deklarasyon prezidan Biden nan, se maten, ou kapab toujou gade l an ekskli, ou ka toujou al gade l sou paj Radio Télé Actualité ansanm avèk RTA News, paske m te ba w konferans sa ke l t ap bay avèk premye minis japonè a maten an, nan kad toune sa, kote ke nou wè ke ti bagay sa prezidan an di a, papa, anben ke se ti bagay sa ki gate tout bagay, ki gate toune prezidan an, jan prezidan an te gentan ap fè yon bèl toune, yon toune, yon toune an penpan, se sa ki pa bon, se sa ki pa bon ditou, ditou, paske ou gen dwa ap fè yon toune an penpan, ke prezidan Biden t ap fè yon toune an penpan, kote ke l ta pral eseye kontrekare enfliyans Lachin, ou konprann, avèk rankont sa yo, nou gen pou nou pale de sa, enfliyans Lachin nan rejyon an, men an nou rantre avèk deklarasyon sa ke prezidan Biden, tou dabò ke l te fè. Kisa li di, ki fè, ki mete tout pale anpil sa a, kote nou wè ke Lachin, deklarasyon l lan pouse plim sou do Lachin. 記者の皆様は係員が誘導するまで着。 Very quickly, you didn't want to get involved in the Ukraine conflict militarily for obvious reasons. Are you willing to get involved militarily to defend Taiwan if it comes to that? Yes. You are. Very quickly, you didn't want to get involved in the Ukraine conflict militarily for obvious reasons. Are you willing to get involved militarily to defend Taiwan if it comes to that? E nou wè ke jounalis la li mande ke prezidan Biden, li di ke, li di prezidan Biden, ou pa t janm vle entèveni, fè entèvansyon militè an Ikrèn, èske nan ka Taiwan, si y atake Taiwan, èske Etazini ap fè entèvansyon? Ou pral tande repons ke prezidan Biden bay. Yes. You are. That's the commitment we made. Di wi. That's the commitment we made. We are not, look, here's the situation. We agree with the one China policy. Li di efektivman wi, si y atake, si Lachin atake Taiwan, y ap reponn, menm si ke yo, Lèzetazini te toujou tonbe dakò sou sa yo rele, ke se Lachin, ou konnen ke se yon politik ke se Lachin ke yo rekonèt. We signed on to it and all the attendant agreements made from there. But the idea that it can be taken by force, just taken by force, is just not appropriate. It will dislocate the entire region and Li di ke ide ke pou Lachin al pran Taiwan, konprann? Moun yo konn di manu militari, de fòs, sa pral deranje, li pral deranje tout rejyon an, ke se Prezidan Biden. Be another action similar to what happened in Ukraine. And so it's a burden that is even stronger. Ok. Ok. Ann nou rantre dirèkteman, kankou nou di w ke deklarasyon sa a, Prezidan Biden li menm li fè l nan kad kote ke jounen jodi a l al fè yon vwayaj. Se yon vwayaj kote ke moun yo nan zòn Indo-Pasifik la pou l te kapab kontrekare monte an flèch Lachin. Ann nou kòmanse detaye, nou pral detaye tout sa k te nan ajenda. Men deklarasyon sa a, se pa premyè fwa ke Prezidan Biden fè deklarasyon. Li fè deklarasyon sa a deja e nan town hall ke l t ap fè avèk Anderson Cooper nan CNN, li te deklare sa deja, ke menm yè swa, kote ke l fin fè deklarasyon an, yo pa kite segonn, Mezon Blanch pa kite segonn pase pou l gentan korije pou l di, a, se pa sa prezidan an di, paske yo konnen ke prezidan an, bon, ou konprann, yo oblije gentan rantre deklarasyon pou yo di ke deklarasyon an se pa sa prezidan an vle di, prezidan Biden vle di, prezidan Biden toujou, ou konprann, li toujou atache avèk yon sèl politik ke Lèzetazini gen. Fò nou di ke politik sa, se yon politik ki baze depi an 1979, kote ke yo rekonèt ke se yon sèl Chin ki genyen, men daprè sa yo rele atachman ke yo genyen an, daprè sa, daprè politik sa a, Lèzetazini ap kapab founi Taiwan zam, yo kapab bay Taiwan zam pou Taiwan defann tèt li, men Lèzetazini p ap kapab rantre militèman pou al goumen si Lachin toutfwa atake Taiwan. Anben ke nou wè Lachin li menm li pa t pran tan pou l te reponn, yo di atansyon, Atansyon, se sa nou te wè, pòtpawòl ministè afè etranjè te kòmanse di pou l di, atansyon papa, atansyon. Li di, afè Taiwan nan, se, yo pa aksepte pèkseswa moun rantre bouch nan sa papa, paske sa se ti bagay lakay yo. Ou konprann? Se kòmsi ou gen timoun lakay ou, w ap disipline timoun lakay ou, e di, atansyon, se timoun lakay nou n ap disipline, lè nou vle disipline l, nou pa aksepte pèkseswa moun vin rantre bouch ou ladan l, ou konprann, se fèmen, fèmen bouch ou, sa nou vle fè a, nou fè li, se fini. Wè, malgre, e jodi a ankò, nou wè nan konferans de près, ou ka toujou gade konferans de près sa sou paj Radio Télé Actualité, nou te pote l pou ou, ke sekretè deta, eskize, sekretè defans ameriken an, Lloyd Austin, yo te poze l kesyon sa a tou, jounalis la poze l kesyon an pou l di, èske sa prezidan Biden te di an se ki a trè ke ap mete sòlda atè, Lèzetazini ap pral, ou konprann, depoze bòt yo si, ou konprann, si Lachin ta anvayi Taiwan, wè ke sekretè defans lan fè bak, li di, ep, non se pa sa, paske politik yo an se ki a trè a Taiwan pa chanje. Se menm politik la, se menmman an, parèyman, paske pa bliye ke jwèt bagay sa a, se yon bagay ki make san. Men nou, kankou nou di w, ke se pa premyè fwa ke nou wè ke prezidan Biden li fè erè sa a, paske yè swa, fò nou di w ke yè swa, tout mesye ki te avèk li yo, yo pantan. Yo pantan lè prezidan fè deklarasyon sa a. Paske li pa t nan, se la wi, ki fè yo toujou ap veye, ap veye bouch prezidan, paske se pa sa k te nan bagay la ditou. Sa l genyen nan script li a, li, bouch li chape. Se pa premye fwa bouch prezidan Biden chape. Li vin eklipse tout, ou ka konprann? Sa vle di ke deklarasyon sa a pòte istorik deplasman l lan te genyen an, deklarasyon an vin fè, e tout bagay sa a vin pase. Yo pase l anba pye. Alò se sa ki rive an politik. An politik, ou gen dwa di yon sèl ti bagay, ti pawòl la, ou konprann? Ti bagay la, li deranje w. Sa k fè ke nou wè ke Lachin li menm gentan kouri di, li di, atansyon, li di Lèzetazini w ap jwe avèk dife. Se sa yo di wi, yo di Lèzetazini w ap jwe avèk dife, paske lè prezidan Biden di l ap defann militèman Taiwan, li pa an ka ke Lachin ta anvayi l, di sa se pa nan politik. Ou konprann? Se sa k fè ou wè ke Lachin li menm, li di, atansyon, li di w ap pede voye, de tanzantan w ap voye yon seri de move siyal bay fòs endepandantis yo. Ou konprann? Se di chak lè w fè deklarasyon sa yo, se yon seri de move siyal w ap voye. Se sa. Tankou nou di w, se pa premyè fwa prezidan Biden fè sa, li di sa. Èske vrèman si Taiwan ta, si Lachin ta anvayi, se sa li pral fè? Paske pa bliye ke politik la, li detèmine pa prezidan Dèzetazini. Se di prezidan, li menm ki sou pouvwa, li kapab, gon bagay ki te defini li menm, li chanje l kareman. Enben ke se sa, ou wè ke vizit 3 jou prezidan an fè an Kore di Sid, li rive se dimanch swa, kankou yè swa, ou wè n ap annik pase bagay la pou ou, l al bay konferans de près la, mezanmi, e poukisa l te oblije kouri al pale konsa? Paske rèv prezidan an se pou, vwayaj la se te pou kontrekare, kankou nou di w, pou bloke, pou eseye bloke monte an pwisans Lachin nan zòn nan. Piske l ap eseye, yo bezwen bloke pi Lachin k ap monte tankou yon flèch nan zòn nan, li menm avèk Premye Minis Kishida, yo te adopte yon ton fèm nan konferans lan tou sou Peken. Tankou yo di w, vizyon komin nou, yo gen yon vizyon komin de sa yo rele Indo-Pasifik la, yon Indo-Pasifik ki lib e ouvè. E yo di y ap mete tèt yo dakò, Prezidan Biden avèk Premye Minis Kishida, y ap met tèt yo dakò, y ap met tèt yo ansanm pou yo ka siveye tout aktivite naval, depi se ti manèv Lachin ap fè nan lanmè a, yo pral veye yo de trè trè prè, paske yo di ke Lachin, ou konprann, gon seri de aktivite l ap fè nan, sou lanmè a nan rejyon an. Sonje ke nou te pale yon fwa de mer de Chine ki, ti diskisyon ki gen pou ti bout lanmè sa a, kote Lachin revandike l, li di se pou li. Bon, se yon long istwa, n a gentan pale de sa, men aswè a, enben ke se nan kad sa a, kote yo di y ap eseye pou yo kontrekare monte an pwisans yo de a, yo met tèt yo ansanm sou sa, yo di ke y ap mande pou Lachin pliye sou sa yo rele dwa entènasyonal pou pa konprann ke, sa se Kishida ki te di sa, pou Lachin pa konprann ke l ka annik rantre nan lanmè a pou l di ti pati sa se pou mwen, li fè sa l vle ladan l. Bon. Antouka, ke deklarasyon sa a, tankou nou di w, li vin pase, li vin mete yon tach, se yon tach li mete sou rankont sa a, sou pòte istorik sa a, sa prezidan Biden te bezwen akonpli a, enben ke jounen jodi a, se pa li ditou, ditou yo te pale, paske nan laprès, olye yo pale de bare, l ale pou l al bare Lachin, antouka, se yon sèl bagay ki t ap pale nan tout près, tout moun se ap kouri mande kisa k pase prezidan Biden, èske kouman bouch li fè ap chape de tanzantan konsa, Konprann? Paske nan deklarasyon l, tankou nou di w, gon kote, li di ke Lachin ap, konprann, l ap flirte avèk danje. Li di se angajman sa a ke nou pran. Sa se prezidan Biden ki te di ke se angajman sa a ke nou pran pou nou entèveni militèman an ka de yon tantativ Lachin pou l anpare de fòs. Li di ke nou te dakò, se prezidan Biden toujou, li te di sa, se sa li te repete nan deklarasyon l la, li di ke nou te dakò avèk politik yon sèl Chin. Ou konprann, nou siyen sa, kankou nou di w ke se yon bagay ki siyen, li di ke nou dakò avèk politik yon sèl Chin ke nou siyen, men lide ke pou Lachin konprann pou l vin pran Taiwan de fòs, sa a li pa bon. Konprann? Anben, kankou nou di w, prezidan Biden li menm li te tou pwofite tou nan konferans de près la pou l te tou di ke, pou l te raple ke, pou l te raple ke Larisi gen pou peye yon pri a lon tèm pou barbari ke l fè an Ikrèn nan. Li di se pa sèlman de, e se sa l di, li di se pa sèlman de Ikrèn, paske si sanksyon ke yo pran kont Larisi yo, se sa l di, li di si yo pa kenbe sanksyon sa yo kont Larisi, a tout nivo, li di ki siyal nou pral voye bay Lachin ki gen entansyon, ou konprann, pran Taiwan de fòs. Se kòmsi fò yo debouye yo pou yo kenbe sanksyon yo, Paske si yo kenbe kite sanksyon sa yo an plas, se sa k ap fè ke Lachin pa anvi fè menm bagay la. Antouka, ke Japon avèk Etazini yo pral siveye tout aktivite maritim ke Lachin ap fè sou lanmè. Yo pral siveye tout ti bagay sou lanmè a ke Lachin ap fè, se sa yo mete tèt yo depi se mouvman, depi se egzèsis ke Lachin, paske pa bliye se dènye tan, Lachin gen yon seri de egzèsis ke yo gen pou yo fè konjwentman ant Lachin avèk Larisi, anben ke se sa premye minis japonè a di, li di y ap pral veye, konprann, tout ti mouvman sa yo k ap fèt sou lanmè a, ti antrènman sa yo, konprann, pou yo anpeche ke Lachin vin konprann ke se yon belijeran li ye nan rejyon an. Anben, se sa, tankou nou di w, nan menm deklarasyon an tou, li di ke yo opoze fèmman a tout tantativ pou yo chanje statu quo a par la force. Statu quo a, sa di, bon lòd ki etabli nan mond lan deja. Wè, piske se lòd sa ki etabli nan mond lan, se sa Kishida di, premye minis japonè a, li di, yo opoze a tout tantativ pou Lachin ta konprann ke yo kapab vin chanje lòd sa a, konprann, nan mè de Chine orientale e an mè de Chine méridionale pou l vin konprann an gwo ponyèt pou l vin chanje bagay yo. Li di sa, yo p ap dakò, yo p ap kite l pase. Li di ke de tout fason, li menm avèk Lèzetazini, yo pral travay ansanm sou kesyon dwa imen tou, afè dwa imen ke Lachin ap vyole. Ou konprann, nou sonje nou t ap pale de bagay, gwoup moun sa yo, Ougou. Ou konprann, se pa Ogou non, Ougou. Moun mizilman sa yo ki an Chin k ap viv, men se mozlèm yo ye, se chinwa mozlèm ke yo toujou di ke yo pa trete yo byen. Lè di yo pral goumen la pou yo rale nan tiwa, depi se atik sou dwa imen kote ke pou yo di wi Lachin ap vyole dwa moun, ap vyole dwa moun lakay yo. Antouka, tankou nou di w ke Lachin li menm, li mande, li di prezidan ameriken an, atansyon pa souzestime detèminasyon nou pou nou pwoteje souvrènte nou, konprann? Li di atansyon, li di move siyal sa yo, se Wang Wenbin, ki se pòtpawòl ministè afè etranjè la, ki te fè deklarasyon sa a. L ale pi lwen pou l di ke, atansyon, Etazini, w ap jwe avèk dife. Se sa a, se yon pinga l voye bay Etazini, kankou nou di w ke Etazini te gen tan, Mezon Blanch te gen tan retire bagay sa yo, di atansyon, se pa sa. De tout fason, kankou l te di, li di Etazini ap itilize kat Taiwan nan pou yo eseye bloke, pou eseye wè si yo te kapab konbat Lachin, men li di atansyon, sa se Zhu Fenglian ki pòtpawòl biwo afè Taiwanèz Konsèy Deta, se li menm ki fè deklarasyon sa jounen jodi a, li di ke Lèzetazini l ap eseye jwe avèk Taiwan, l ap itilize Taiwan pou l kapab wè si l kapab bloke monte Lachin, men l di ke se Etazini k ap boule nan dife, se pa yo menm k ap boule nan dife sa a. De tout fason, kankou nou di w, nou wè ke nan rejyon Azi Pasifik la, nou wè ke se vwayaj sa a ke Etazini, ke Prezidan Biden fè pou l wè si l kapab ogmante echanj lan pou Etazini ka gen yon leadership nan zòn sa a, de fason pou anpeche Lachin monte. Bon, de tout fason, kankou nou di w, n ap swiv sa de trè trè prè pou ou, paske gen yon rankont ki gen pou fèt pita sou sa yo rele patenarya ekonomik nan Azi Pasifik. Kisa k pral debat nan bagay sa, nan kad ekonomik pou Indo-Pasifik sa a? Nou gen pou nou pale de sa avèk ou. De tout fason, èske nan rankont sa a tou, Lachin se sèl li menm ki pa prezan, paske Lachin gentan rale kò yo, yo di, ti bagay sa a, yo p ap antre ladann, paske, bon, ann atann nou. Si w ap eseye kontrekare lòt la, yo p ap janm rantre nan rankont, ou konprann, Indo-Pasifik, nouvo patenarya, paske Lachin li menm li di li pa ladann. Men, kankou nou di w, deklarasyon an ke Prezidan Biden te fè a, ke Mezon Blanch gentan rantre l, yo di, se pa sa prezidan an te vle di, ke politik la pa janm chanje, se sa yo di, yo di politik ke yo gen vizavi de Taiwan nan Politik sa rete menm, se menm, menmman, parèyman, pa gen anyen ki chanje ditou, se nat marinad, menm si w tande anpil ti pale, se bouch prezidan ki chape, yo pa di se bouch prezidan, men depi yo di w se pa sa vle di, sa vle di ke se bouch prezidan ki chape, e nou wè ke, kankou nou te di w, se pa premyè fwa ke sa fè twazyèm fwa ke prezidan Biden fè erè sa a, men se politik la pa chanje vizavi de la Chine, ke se yon sèl Chine ke yo kontinye rekonèt, ke Lèzetazini kontinye rekonèt, men a la sèl diferans, y ap toujou kontinye bay la Chine zam an ka de atak Peken. Eskize, y ap bay Taiwan zam an ka de Peken, si Peken anvayi Taiwan. N ap kite dosye sa a, men toujou nan dosye sa a, papa, kòm n ap pale de zam, a papa, zam, zam! Antouka, se zam n ap pale, piske n ap pale de zam, an nou rantre nan bagay sa a jounen jodi a. Mesye, wè afè de, sonje depi o kòmansman m te di w ke gè la poko ap fini. Sonje m te di w sa. M te di w, menm si w tande pale anpil, bèl dyalòg, wi, fò gè sispann, kankou kounye a w tande y ap di w ke manje bloke, pral gen sa yo rele gen famin ki pral antre nan mond lan la, gen manje, enflasyon, tout bagay, paske manje ki lòt bò a pa ka pase, men pa gen nèg ki vle kanpe gè la. Jounen jodi a, nan rankont ke Sekretè defans lan, Austin, li t ap fè rankont virtyèl, li gentan pwomèt, alò, se, ou konnen ke te gen yon rankont ki te fèt deja, nan rankont ki te fèt deja, sa vle di ke kounye a se yon dezyèm rankont ki te fèt, paske premye rankont la, li pa t virtyèl, se te an Almay, anben ke gen 20 peyi daprè sekretè defans lan, gen 20 peyi ki angaje yo pou yo founi zam, pou yo founi plis zam pou bay Ikrèn de fason pou Ikrèn kapab goumen, ou konprann, tèt kale avèk Larisi. Ann atann nou, si nou bezwen ke gè la te kanpe, se pa zam ki t ap founi. Si zam kontinye ap bay, sa vle di ke pa gen moun ki vle gè kanpe. Anben ke se nan menm sans sa a, nou wè ke jounen jodi a ke prezidan Zelensky li menm tou, li te parèt devan tribin, ou konprann, Forum Ekonomik Davos la, li mande pou yo bay plis sanksyon, ah papa, li mande plis zam, li mande pou yo ta koupe Larisi nèt de tout, li di nan mond sivilize a se koupe tout relasyon avèk Larisi, yo pa sipoze te achte anyen nan men Larisi. Se plis sanksyon, Prezidan Zelensky di, paske Prezidan Zelensky devan fowòm nan, li menm deklare, di ke si zam li te mande depi o kòmansman, depi o kòmansman batay la fevriye, li te gen tout zam sa yo, yo pa t ap gen tout moun sa yo k mouri. Yo t ap fè mwens pèt. Se trè enpòtan. Sa vle di l di w, si depi o kòmansman, men Prezidan Zelensky gon bagay li tou l mande wi, paske m wè yo pa vle pale de li, m pral di w, m pral di w kisa l di nan diskou l la, paske se pa sèl plis zam li mande non. Prezidan Zelensky di si li bezwen, si l jwenn, paske l di omwen yo bezwen 5 milya de dola chak mwa. Ah papa, nèg yo, nèg yo, pou gè a, yo bezwen kòb, li ogmante bagay la, li di, si li bezwen 5 milya dola omwen chak mwa, pou yo ka kontinye goumen. Bon, se pa, nou bezwen l goumen, l ap goumen, l ap goumen, paske yo di l se yon ewo. Ebyen bon, e di, de tout fason, fò nou di w, li pwofite, li mande pou yo mete plis sanksyon. Reprezantan 44 peyi ki te reyini virtyèlman pou yo te diskite asistans militè ke yo pral pote bay Ikrèn. Fò nou di ke minis ikrenyen defans lan, li menm, li nan rankont lan, ou konprann? Nan rankont lan, li menm te gen bagay pa l li te di. De tout fason, kankou nou di w, Lloyd Austin, Lloyd Austin ki se sekretè defans lan, li di ke tout peyi yo deklare, 20 peyi pral bay minisyon pou gwo artillerie lourde, yo pral bay sistèm defans kotyè, y ap bay cha, y ap bay lòt blende, ou konprann, ki endispansab pou lame Ikrèn nan. Se sa sekretè defans ameriken an te di. Li di pami ekipman sa yo, fò nou di w, li di Dànmak pral voye yon misil anti-navir. Misil sa rele Harpoon. Sa se sa, sekretè, se sa Lloyd Austin te di, li di, Danemark li menm pou kont li, li di, l ap bay yon sistèm misil anti-navir. Misil sa, ki diferans ki gen a misil sa? Fò nou tou eksplike de misil sa, ki misil anti-navir sa, Harpoon nan. Paske misil sa, se yon misil y abitye mete sou bato de gè. Y abitye mete l sou soumaren. Men, Danemark se sèl peyi jounen jodi a ki rive modifye lans misil sa a, ou kab mete l, ou konprann, ou ka enstale l sou yon kamyon, ou konprann, epi si w kanpe la bò lanmè a, ou gen yon bato la, ou enstale l sou yon kamyon la, boum! Sou bato a. Ou konprann? Se sèl Danemark ki rive ki modifye misil Harpoon nan, anben ke Danemark li menm, se youn nan peyi ki gentan pwomèt ke se misil sa a li pral bay, paske li di avèk misil sa a, l ap kapab, y ap kapab debloke pò Odessa, paske pa bliye ke Larisi li menm, li bloke Mè Nwa la, pò Odessa a kote pou manje ta sòti, manje pa ka pase, konprann? Li di, yo pral mete avèk misil sa a, yo pral mete yon fen nan bagay sa a. Anben ke, fò nou di w ke Lloyd Austin li menm li di ke tout moun, jounen jodi a, konprann anje batay la. E se yon batay ki depase Lewòp. Li di agresyon ris la, se yon afwon li ye, se yon kalòt, se yon souflèt pou lòd entènasyonal. M ap repete, sekretè defans ameriken, Lloyd Austin, ki di atak ke, agresyon ke Larisi fè an Ikrèn nan, se yon kalòt, se yon souflèt pou lòd entènasyonal la. Antouka, li sèl bagay li menm nan deklarasyon jounen jodi a, li pa di ke ki zam ke yo menm, ke Lèzetazini ap bay, paske nou konnen ke gen 40 milya dola ki te debloke pou yo, pou Ikrèn, men pami 40 milya dola sa a, nan kòb sa a, gen, nan 40 milya dola sa a, gen 21, gen 20, anviwon 20 milya, 20 milya ki se pou zam. Ou konprann? Se sa nou oblije di w, paske jounen jodi a la, nou wè ke tout moun ap bay zam, e gen lòt peyi tou, nan 20 peyi yo, gen lòt peyi ki pwomèt ke y ap voye moun al antrene sòlda Ikrèn yo. Bon, kankou nou te di w, nou wè jounen jodi a, kankou yo di, Ikrèn bezwen zam, sa se, ou konprann, se prezidan Zelensky te di sa, li di ke Likrèn bezwen plis zam, ou konprann, yo bezwen yon seri de zam, tankou zam l'OTAN bezwen, ou konprann, sa se yon palmantè ki te di sa la, Anastasia Radina, li di ke Likrèn bezwen menm tip de zam ke l'OTAN genyen yo, li bezwen sa, ou konprann. N ap gade, n ap gade, n ap gade sa k ap pase. Èske zam yo ap gentan rive a tan? De tout fason, nou wè ke prezidan Zelensky li menm li pale, li di li pale avèk Inyon Ewopeyèn, li pale avèk Wayòm Ini, li pale a Turki, li pale a responsab l'ONU pou yo wè si yo kapab rive mete yon koridò ki ka pèmèt ke yo ekspòte ble, ou konprann, avèk lòt manje ke yo genyen. Antouka, Qatar, jounen jodi a, Qatar, Emira Qatar la, Emir Qatar la li menm, li se Sheikh Tamim Ben Hamad, li menm li di ke l vle mete tèt li disponib pou l wè si l kapab rive jwenn yon dyalòg pou mete, pou yo ta kapab fè de moun yo, de belijeran yo chita ansanm pou kapab mete fen nan gè la. Bon. Nou poko pale de Donbas, n ap vini sou videyo sa, nou pral pale de li talè pou ou. Men avan nou rantre nan Donbas, fò nou di w ke gen anpil bagay tou ki dewoule jounen jodi a. Pami bagay ki dewoule jounen jodi a, fò nou fè w konnen ke jèn sòlda sa a, 21 an, nou konnen nou te pale de kisa ki te pase, Chichimarin, Chichimarin, sa ki te pase Chichimarin, ke li menm ki te di, li te avwe ke li, se sa misye te fè, misye te avwe, ke misye te avwe ke li te tire pèsonaj ki gen 62 an. Li di se lòd li te resevwa. Men piske li te di se lòd li te resevwa, e jounen jodi a, pandan li te di se lòd li resevwa, nou wè ke gon yon lòt bagay ki rive fèt. Bagay ki rive fèt, malgre li te di se lòd li te resevwa, men jounen jodi a la, yo kondane l Misye kondane. Li kondane a vi. Kankou nou te eksplike w, nou te eksplike w nan dènye emisyon, lè nou t ap pale de sa, nou te di w ke li pa yon pwoblèm, paske menm madanm mesye 62 zan an di li pa gen pwoblèm, yo kapab echanje jèn ti sòlda ris sa ki gen 21 an nan kad sa yo rele yon echanj pou yo kapab jwenn prizonye Azovstal yo. Sa vle di ke misye, menm si misye pran prizon, nou gentan konnen ke misye ap sòti nan prizon an kanmenm. Ou konprann? Nan kad echanj. Ki lè echanj sa yo pral fèt, nou pa konnen. Paske pa bliye ke Larisi jounen jodi a, li gen plis ke 2000 prizonye, gen plis ke 2000 sòlda konbatan Azovstal yo, ki te nan asyeri a, ki nan men l, men gon afè de pwosè k ap pale pou chèf yo, pou chèf. Nou pa konn konbyen moun nan konbatan sa yo pral jije, men gon afè de pwosè k ap pale, yo pral jije ladan yo, n ap swiv sa de trè trè prè, e menm si yo jije, nou konnen ke nan kad echanj, pral ap gen yon kote k ap rive, ap gen echanj la kanmenm, se apati de echanj sa a, chak moun ap mande kisa yo vle, chak moun ap di, ban m pa m, pran pa w, konprann, se ti jak mwen bezwen, lòt la ap di ban m ti pyè, sa ap di ban m ti kabrit, sa ap di, bon, an fonksyon de chak moun, men antouka, nou wè ke se premye pwosè pou krim de gè ki gentan fèt an Ikrèn, se yon bagay inedi paske sa poko janm fèt nan okenn gè, pandan gè ap fèt pou gen pwosè k ap fèt, antouka nou wè, nou gen enpresyon ke se menm bagay ki pral fèt nan la République de Donetsk, kote ke se la yo gen pou yo pral fè pwosè kote mesye konbatan yo, nou pa konn konbyen ladan yo ki pral gen, ki pral pase nan pwosè, men nou kapab deja anonse w se sa ki gen pou fèt. Pandan n ap pale de sa, fò nou tou rantre tou paske jounen jodi a gen anpil bagay toujou. N ap tou ba w tout nouvèl. Gen yon diplomat ris ki fè yon gwo deklarasyon. Ki deklarasyon misye fè? A papa. A papa, tout bagay, tout jwèt se jwèt, kòchèt pa ladann. Antouka ke misye, diplomat sa a, misye jounen jodi a li ta Jenèv, misye se yon konseye diplomatik li ye, misye deklare, misye deklare li wont pou peyi l, se sa misye deklare. Misye deklare ke l wont pou gè sa a ke peyi l al fè. Ah mesye, misye tou pa ka tande. Tande, misye ap tou pa ka tounen nan peyi l wi. Kòmsi ou fin fè yon deklarasyon konsa pou di ke ou wont pou peyi w, se sa misye di, misye di li wont paske peyi l al anvayi. Misye rele Boris Bondarev. Boris Bondarev ki se konseye nan diplomasi a Jenèv, nan diplomasi ris, misye se pa anbasadè, li pa anbasadè, li pa konsil, li pa anyen, men misye gentan deklare, misye di ke li wont, se sa misye di, misye di li wont pou aksyon ke peyi l fè, pou aksyon ke peyi l al fè, pou gè sa al fè an Ikrèn nan. Kisa l di? Li di ke gè la, li se yon gè ke Larisi mennen, poukisa Larisi al mennen gè la? Larisi pa al mennen gè la pou okenn rezon ke se pou al, sa yo rele, pou nèg ka kenbe pouvwa, se sa misye di, sa vle di misye ap pale a Poutine la, rèd chèch. Li di ou se pou nèg ka kenbe pouvwa. Li di pou nèg ka gen, ta toujou kontinye ap jwi yatch. Sa se pou nèg ki patizan Poutine yo misye ap pale. Li di se pou nèg yo ka toujou kontinye ap jwi, konprann, bèl yatch. Misye di se yon wont, li menm li wont pou peyi l, ke se nan sa peyi l tonbe. Antouka, misye tou pwofite tou, misye pwofite di ke moun ki gen djòb, yo mèt ba l djòb tou. Ou wè, li gentan di moun ki gen ti djòb tou, yo mèt ba l djòb. Non sèlman li di moun ki gen djòb, yo mèt ba l djòb, misye di ke tou li pè pou sekirite l tou, li pè pou sekirite li, paske gen deklarasyon ou fin fè, misye pap ka tounen nan peyi l ankò, sa m garanti w, afè tounen Larisi a, m pa konn si w sonje bagay Snowden nan, ki te fè deklarasyon pa bò isit, ki te di ke gon pwogram se te sou prezidan Obama, lè misye te di ke Lèzetazini gon pwogram kote y ap espyone moun pa bò isit, y ap mete telefòn moun pa bò isit sou ekout, yo mete telefòn senatè, depite, apre sa, misye te oblije kouri al refijye kò l Larisi, l al pran egzil. Malgre yo te mande pou yo bay li, men ki sa k te rive? Yo pa janm bay li, paske gen deklarasyon ou fin fè, w pa. Paske nan kote ou ye a, ou pa sipoze fè deklarasyon, fò w kenbe l sekrè. Enben, si w pa kouri chape poul ou. Enben, ke w panse ke misye, yon nèg konsa, ou konprann? Boris ap fin fè yon deklarasyon konsa, Bondarev, w ap kapab tounen nan peyi w, ou wè non misye, misye rele Bondarev. Misye, kòm se Bondarev misye rete, enben misye ap rete bouda rèd, kote bagay la bare l la, li tou rete, li tou rete la, afè al retounen Larisi a, nou garanti w ke misye p ap mete pye Larisi ankò. Non sèlman misye p ap mete pye Larisi ankò, nou wè ke gentan, a papa, gentan gen anpil moun ki gentan ap pale. Mesye, ou wè politik, chak bagay ki fèt an politik, chak moun rale zam pa yo pou yo eksplwate l. Lè nou di w ke chak moun ap rale zam pa yo pou yo eksplwate l, nou wè, gentan gen jan pa bò isit y ap eksplwate l, yo gentan di, o wi, ke deklarasyon misye fè a, se yon bèl deklarasyon li ye, se sa yo di, yo di yo ta sipoze akonpaye jenòm nan. Wè, wè, se enterè, tout bagay se enterè. Yo di, se sa yo di, wi, yo di yo te sipoze ankouraje defeksyon. Sa se sa anpil moun pa bò isit di. Pami moun yo, gen direktè UN Watch, misye se Hillel Neuer, li di ke sa yo te sipoze fè, li di, yo te sipoze ankouraje, li di Lèzetazini, Inyon Ewopeyèn, La Grann Bretay, li di yo te sipoze fè yon politik pou ankouraje diplomat ris yo, konprann, demisyone konsa pandan y ap pwomèt yo, pou y ap pwomèt yo pwoteksyon, sekirite finansyè, avèk yon zòn, ou konprann, yon kote pou yo enstale kò yo avèk tout fanmi yo. Wè, wè, se sa l di, li di ke ni Etazini, ni Wayòm Ini, ni Inyon Ewopeyèn, yo te dwe pran tèt monn lib la pou yo kreye yon pwogram pou ankouraje plis diplomat ris pou nèg yo kouri kite, pou nèg yo kouri demisyone, pou nèg yo kouri ap pale pawòl, ap pale pawòl tafya. Men pandansetan, fò nou di w ke te gen yon manifestasyon tou, wi. Malgre pwoblèm nan, te gen manifestasyon, anpil patizan Navalny te pran lari pou yo kontinye di aba, aba, aba gè la, wi. Wè, an politik, gen nèg, paske pa bliye ke kounye a Navalny, kòm opozan Poutine, li gen fanatik. Fanatik li yo tou, li kapab, yo ka toujou kontinye ensite fanatik yo. Men ke diplomat sa a, se yon nèg, si l ta tounen, y ap tou mete l nan kategori kòm nèg ki fanatik, nèg ki anba anba t ap travay pou Navalny. Ou konprann? Se la, an politik, ou gen dwa gen yon nèg ki nan diplomasi w la. Tankou sa k toujou fèt an Ayiti, nèg yo se diplomat Ayiti, anplis nèg yo ap travay pou yo detwi Ayiti. Enben ke se, ou sonje te gen yon bagay konsa ki te pase avèk nonm nan ki te Ayiti, ki te fè deklarasyon kont Lèzetazini sou afè de dosye Ayiti, li te di, men jan yo trete Ayiti, bagay la te fè yon bonm chèl. Se konsa bagay la ye, chak moun fè deklarasyon an fonksyon de ki enterè pa l li gen, ki ajenda. Antouka, nou wè ke misye, li di ke l wont pou peyi li, li demisyone. Kounye a papa, li di ke l pè tou pou sekirite l. Èske y ap gentan enfiltre li pou yo gentan retire l la, ou konprann? Nan anvan konba a rive li, nou pa konnen. Men, antouka, de tout fason ke nou rete kwè ke misye p ap kab annik leve pran avyon pou l tounen lakay li. N ap kite dosye sa a, nou pral antre, an nou antre nan gè an Ikrèn. An nou antre nan manman penba. Jounen jodi a, sonje ke nou te di w nou sot fè w wè yon videyo an eksklizivite, ke videyo a dèyè nou la, w ap gade l. W ap gade taktik konba k ap fèt nan Donbas. Lè nou wè ke prezidan Zelensky, li di, se nan Luhansk, ki toujou nan zòn Donbas la, li di ke sa Larisi vle fè, Larisi vle, ta vle anglouti yo pou l. Larisi kòmanse fè pwogrè. Yo fè anpil pwogrè. Si yo di yo pa fè pwogrè, yo fè pwogrè. Tout moun rekonèt, yo admèt ke Larisi fè gwo pwogrè nan rejyon an. Pa bliye ke yo te deja gen Donetsk avèk nan Luhansk, yo pa t gen la 80 pousan. Kounye a yo vle pran l nèt a 100 pousan. Si yo rive pran l a 100 pousan, se sa k fè ke nou di w, ke nou wè ke Larisi vini avèk zam sa a, fò nou pale de zam sa a, nou wè ke Larisi vini, yo mete zam sa a deyò. Se yon zouti nèf, yon blende nèf ki rele Terminator. Se yon blende nèf. Ki wòl blende sa a? Blende sa a li menm li gen yon kanon klasik de 30 milimèt. Li gen yon kanon klasik de 30 milimèt, blende sa a. Se yon blende nouvèl jenerasyon, pa gen anpil, Larisi pa gen anpil ladan li. Dayè, fò nou di w pa gen anpil nan blende sa a. Se sa k fè ke yo pa t janm mete l deyò. Blende a, li pa t nan Blende sa a lè yo t ap atake Kyèv la, li pa t la non. Sa se zam modèn ke Larisi, se kòmsi Larisi di, m gen zam modèn tou m ap montre zam modèn yo. La a, nan faz gè la, se zam modèn yo. Blende a m di w se yon blende de nouvèl jenerasyon, Terminator la. Li gen yon kapasite pou l tire misil anti-char, yon blende ki kapab tire misil pou l detwi lòt cha. Li ka tire wòkèt tou. Yo ka sèvi avèk li tankou se yon mitrayèt. Sa vle di ke se yon blende ki konplè. Non sèlman l konplè, se yon blende tou ki pi soup, ki woule pi dous. M pa pale de ti cha blende prezidan Jovenel te achte Ayiti, sa nèg Ayiti yo gen non. M di w sa se yon blende ki pi soup. Li pi rezistan. E vrè rezon blende sa a se pou konba urbain. Sa vle di, depi se konba nan zòn, ou konprann, nan milye kote ki gen moun, tankou si w ap rantre nan zòn kote ti lapli yo, ou konprann, nèg sa yo, 400 mawozo yo nan zòn sa yo, enben ke se tip de blende sa yo pou ta genyen. Konbyen moun pou ki ame blende a? Li bezwen 5 moun pou yo ame blende a. Se 5 moun pou ki mete ame li, mete zam ladan li, mete katouch, sa vle di ke mete artillerie ladan li, mete minisyon ladan li. Antouka nan Donbas, se blende sa a, nou wè ke Larisi, jounen jodi a, li itilize. Kisa, ki zòn yo pran nan Donbas? Paske, tankou nou di w, nou wè ke Larisi ap eseye ansèkle, se sa, se travay sa y ap bat pou yo fè. Y ap bat pou yo ansèkle, kouman yo rele ankò a, pou yo ansèkle ti piti a. Paske se, fò nou di w, nou kapab di sa, ke daprè, yo di, sa se daprè Zelensky, Zelensky di ke okipan ris yo, y ap fòse, y ap batay pou yo ka pa abandone zòn ke yo te okipe deja yo nan zòn Kharkiv. Se, li di ke mesye yo nan zòn Kherson, yo vle kenbe zòn sa, Kherson se nan sid, teritwa ke yo okipe nan rejyon Zaporizhia sidès, nan Donbas ès, li di ke yo avanse, yo ranfòse pozisyon yo, se sa Prezidan Zelensky deklare, li di ke, li deklare ke jounen jodi a, ke twoup fòs ris yo, yo konsantre tout ofansiv yo nan dènye pòch rezistans nan rejyon Luhansk lan, ki nan Donbas ès, paske se la yo, e pa mwen k ap bay sa, se Prezidan Zelensky ki di sa, li di ke mesye yo sòti pou yo, mesye fòs ris yo sòti pou yo ansèkle pòch ki rezistans ki nan Luhansk yo, an palan de konbatan ikrenyen yo, ou wè jan yo te fè, yo te fè nan Mariupol, yo te vle, yo te ansèkle a, se menm taktik sa yo bezwen fè nan Luhansk pou ansèkle tout ti gwoup, tout ti gwoup k ap goumen pou Ikrèn yo, pou ansèkle yo, pou toufe yo, pou asfiksye yo, pou yo pran yo. Enben ke misye kontinye, Prezidan Zelensky li di ke sitiyasyon li ekstrèmeman difisil nan Donbas, li di ke Larisi, fòs ris yo, y ap chache pou yo elimine tout bagay ki vivan. Sa vle di ke depi se bagay k ap respire, menm si se yon mouch k ap respire, y ap bat pou yo touye l, se sa Prezidan Zelensky li menm li akize, li di Larisi sòti pou l touye depi se ti bagay ki vivan nan zòn Donbas. Li di ke Larisi, y ap konsantre pwisans yo, ou konprann, pou yo kapab redui tout fòs ikrenyèn ki genyen nan rejyon Luhansk, pandansetan y ap eseye ansèkle vil Sievierodonetsk e Lysychansk. Se minis ikrenyen defans la li menm, li di ke gen gwo konba k ap fèt nan zòn, nan lokalite Popasna e Bakhmut. Li di sa k rive a se yon estrateji ke Larisi ap fè pou yo ansèkle fòs ikrenyèn yo. Antouka, ke nou di w ke jounen jodi a nan Donbas, ke Larisi, jiskaprezan, yo fè anpil pwogrè. Yo fè anpil pwogrè, paske tip batay y ap fè a la, se bonbade, yo chanje taktik batay yo. E se taktik sa a ke yo te sipoze fè depi okòmansman, wi. Se pase anlè, bonbade, itilize gwo artillerie lourde, bonbade kote yo, kraze tout ti pòs rezistans, anplis avanse. Men, yo menm yo pa t fè sa, yo te fè tankou se nan jaden manman yo ak papa yo ap rantre. Anplis se sa k fè yo te fè, yo fè anpil pèt, yo touye anpil pou yo, nan rantre Kyèv. Anben ke jounen jodi a, pa bliye ke yo gen yon nouvo kòmandan, sa vle di ke nou wè ke estrateji batay la, paske avan, avan yo te gen plizyè jeneral, chak jeneral t ap kòmande yon twoup, men kounye a tout twoup yo regwoupe sou yon sèl moun. Piske se yon sèl jeneral k ap kòmande tout twoup, sa vle di ke tout moun se yon sèl direksyon, se menm man parèyman, se menm bagay, anben ke nou wè ke jounen jodi a fò nou di ke Larisi nan zòn Donbass la, li fè anpil pwogrè, menm si nan Kharkiv, fò nou di ke disi demen Kharkiv, nou wè ke stasyon tren ap rekòmanse fonksyone avèk yon orè regilye, avèk yon orè redwi nan Kharkiv, paske nan Kharkiv, fòs ikrenyèn yo rive rekontwole Kharkiv, paske nou wè ke fòs ris yo, yo te retire kò yo nan Kharkiv, ki sanse se dezyèm pi gran vil nan Ikrèn. De tout fason, kankou nou di w, n ap swiv batay la pou ou de trè trè prè. Ou menm si w fèk monte, nou ap fè w wè batay sa a ki nan Donbass la an eksklizivite. Videyo sa a, si w fèk monte kounye a la, n ap fè w wè l yon lòt ti moman ankò, pou kapab gen yon ide de kijan konba a ye, yon konba sere sere, ou kapab wè, sere sere, taktik k ap fèt pou ansèkle, gade byen, e taktik y ap fè la pou ansèkle ti gwoup ki genyen yo. Se pa yon batay ki fasil li ye. Paske w ap gade, e se vas teren, yon ti kay yo, nan Luhansk. Sa n ap di w, y ap avanse la, yon kote l rive, misye kache dèyè la, voye yon grenad, pi devan w pral wè li, kote li pral voye, sòlda ap voye. Ou wè ke se yon batay ki vrèman ekspoze. Ou wè? Yo ekspoze. Lè w tande yo di w entèl pa ka goumen an, lè w pa sou teren an, paske mesye yo yon ti jan fatige tou, tou de kan, nèg yo fatige. Fatige, se sa k fè w ap gade, w ap wè gen anpil kay k ap detwi konsa. Se si ou kache anndan kay, w ap tire. Ou ka konprann ke nivo strès ke mesye ki nan konba sa yo genyen. Menm si yo di w sòlda se wòl ou, se djòb ou, se lagè, men fò w ka konprann ke avèk tout sa, ou ka konprann, tankou nou te di w ke jounen jodi a, nou te vle ba ou an eksklizivite, ou menm si w fèk monte, nou te vle fè w wè l, se eksklizivite, wè, la voye, voye yon grenad anndan, se di si gen de twa nèg ki te kache anndan sa, wè, lè w tande prezidan Zelensky di gen 100 twoup ki mouri pa jou nan Donbass la, Se pa manti, ou kapab gen yon ide de kisa k ap pase nan Donbass, se pa manti ke lè li di sa, ebyen ke moun yo, sòlda yo mouri vrèman nan 2 kan. Nou p ap di nan sèl kan, nan 2 kan, batay la li mangonmen. Antouka, kankou nou di w ke nan Donbass, gen plis pwogrè ke Larisi kòmanse fè, paske pa bliye Donbass, li pi pre fwontyè l la, sètadi ke li pi fasil pou li pou l ravitaye nèg li yo, Ravitayman an pi fasil. Nou ap pran yon ti poz, men lè nou tounen, nou prale an Ayiti, paske nou vle pale de kidnapin sa a. N ap pran premye poz nou nan emisyon an pou nou tounen. Nou pral pale de kidnapin sa a, kidnapin yon ti elèv lekòl an Ayiti. N ap pran yon ti poz, n ap di w pa fè wonn pòt, n ap tounen tousuit, paske Ayiti, tankou nou di w, chak lè nou di Ayiti, konnen ke se yon move nouvèl. Paske Ayiti poko janm gon bon nouvèl pou di mezanmi, gon bon nouvèl ki pase Ayiti, paske nou toujou wè Ayiti se move nouvèl ki toujou genyen an Ayiti. Men, tankou nou sinyale w, nou di w n ap pran premye poz nan emisyon an, pa fè wonn pòt, n ap tounen tousuit. Barbelue Health Tax Services gen plis ke 20 tan depi l ap bay sèvis nan kominote a. Yo espesyalize yo nan fil income tax, swa pèsonèl oubyen small business. Yo rekoni, sètifye pa IRS. WLC Tax ede w jwenn maksimòm lajan ke w ta sipoze jwenn. Yo bay sèvis imigrasyon pou dosye rezidans, aplikasyon viza, e sitou moun ki vle aplike pou TPS oubyen k ap renouvle TPS. Gen plizyè lòt sèvis yo ofri, tankou tradiksyon dokiman, ak de nesans ak maryaj, sèvis dentèpretasyon, etc. Yo renouvle paspò ayisyen ak fè foto paspò. Yo bay sèvis telefonik pou antrepriz, domisil oubyen selilè. Yo repare òdinatè, yo repare telefòn. Yo enstale kab entènèt, yo fè preparasyon dokiman. Si nou ta renmen vin yon pwofesyonèl nan zafè enpo sou le revenu, yo bay fòmasyon sou sa. N ap jwenn sèvis notary public, sèvis danprent dijital, elektwonik oubyen papye. Yo repare kredi ki gate, garanti w 700 a 850. Pou plis enfòmasyon, nou ka kontakte WLC Tax Services nan 614 503 77 77. Website la se www.wlctaxservices.com. Email support@wlctaxservices.com. Adrès 6555 Bush Boulevard, Suite 260, Columbus, Ohio, 43229. Email support@wlctaxservices.com. Adrès 6555 Bush Boulevard, Suite 260, Columbus, Ohio. E mèsi anpil avèk nou tout, kèlkeswa kote nou branche aswè a, mèsi anpil. N ap antre nan dezyèm pati emisyon an. Ou menm, si w fèk monte, nou pral pale de kidnapin sa a, tankou nou di w, se yon kidnapin ki fèt sou Laura Erika Flores, samdi, li nan twazyèm ane fondamantal nan kolèj Marianne, yo pran ti pitit sa a samdi pandan ke li sot lekòl avèk tout chofè l. Nou tande manman l podyab ki t ap kriye sou Radyo Karayib, nou pral fè w kapab tande yon ekstrè, paske se, nou twouve ke nou rive nan yon sitiyasyon, tankou nou di w, Ayiti, chak lè n ap pale de Ayiti, se kòmsi Ayiti se yon Pa janm gen yon bon nouvèl ki sòti de Ayiti. Se kòmsi depi w di Ayiti, se pa kòmsi, se pa kankou gon jou w leve w ap pale de Ayiti, w di wi, ban nou fè w tande ekstrè. Mwen Erika, m pa ka viv san li. Ok. Sèl li menm mwen genyen kòm fanmi. M pa gen manman, m pa gen papa, m pa gen frè, m pa gen sè, sèl li menm mwen genyen. Silvouplè moun yo, tanpri, libere. Pran pou mwen silvouplè, m pa ka pote chay sa. Chay sa twòp pou mwen. M pa gen èd. Etranje a pa ka fè plis ke sa pou mwen. Li pa gen kòb sa mezanmi. Li pa gen. Yo mande 600 mil dola. Se sèl pitit la mwen gen kòm fanmi. Manman m mouri, papa m mouri, frè m mouri nan pwazon. Mwen sèl o mond. Tanpri, moun radyo yo, silvouplè, entènot yo, ede m, ede m silvouplè, ede m, ede m pataje. Madam Telgen, mèsi, mèsi paske w ban m opòtinite pou m ka la. Mèsi a tout zanmi k ap pataje pou mwen yo. Mezanmi m pa gen fòs non mezanmi. Si m pèdi pitit la se pa sèlman vi sa k ap pèdi non. M ap pèdi tou wi. M ap pèdi tou. Sèl li wi mwen gen, sèl li mwen gen. Nou konprann, nou konprann doulè. Sèl li, depi 8 an, 9 an mwen pèdi ni manman m ni papa m. M pa janm te gen yon vi fasil. Malgre m te avèk etranje a, m te toujou ap vann manje kwit nan chantye pou m bay pitit mwen manje. Se pa t janm te gen yon bagay ki te fasil paske m pa t pran avèk anyen. Mezanmi, gen pitye pou mwen. Gen pitye pou mwen. Tout manman renmen trete pitit yo byen. Tout manman fè sakrifis. M pa fè demwazèl, m pa jwi demwazèl. A 25 an m fè l. M pran responsablite m. Tanpri, fè m gras, fè m gras. M ap mande nou gras a pitit. Alò, jounen jodi a, ke se sa nou vle ap fè w konprann. Anpil dè fwa, ke gen anpil moun ki konn di, ou pa pale de Ayiti. Di m ki lè ou gen yon nòt pozitiv, ou gen yon lòt bagay lè w ap pale de Ayiti ou ka di de Ayiti. Ou konn wè ke tout peyi gen yon pwogrè k ap fèt, gen yon bagay. Pa egzanp, gen yon moun dènyèman k ap pale avèk mwen ki di m, la Sendomeng, chak lè ou sòti Sendomeng, 2 mwa apre ou retounen, ou wè ke gen yon lòt bagay ki, ke w pa t wè ke ou fè. Sa vle di, se yon peyi k ap avanse vers le progrès. Se yon peyi ki sou yon wout. Paske yè si w te pase la a, ou konprann? Ou te wè yon bagay, demen maten ou wè ke l chanje. Imajine w ke wi li di w ke li fè pitit la avèk yon etranje, chaje moun ki fè pitit la etranje. Mwen m konnen ke m te gen yon zanmi m ki te fè pitit avèk yon etranje Ayiti. Lè w wè pitit la, ou te wè pitit la se yon ti blan. Li pa t pran anyen de manman li. Men èske si w te kidnape l alepòk, kòm alepòk pa t gen afè de kidnaping konsa. Se la m ap di w ki pwoblèm nan nan sosyete a. Pwoblèm nan sosyete a se ke nèg yo ap dekapitalize klas mwayèn nan. Klas mwayèn ki nan menm tenten avèk yo a, se klas sa a ke ap dekapitalize paske gen yo gon misyon. Misyon an se chase klas mwayèn nan pou yo kapab pran tout ti sa k gen nan peyi a. Si nou konprann, si nou konprann ke se yon jwèt k ap pase an Ayiti la, kè m fè m mal pou nou. Chak fwa m di ke m pa vle pale de Ayiti, si nou konprann ke sa k ap pase an Ayiti se yon bagay piti k ap fèt la, se pa yon bagay piti li ye. Si nou menm pèp ayisyen, nou poko vle pou nou kale je nou, paske m wè ke jiskaprezan, nou zonbifye. Se sa k fè, se sa k fè lè m di anpil dèfwa, n ap plede, anpil dèfwa ke m wè nou wè, gon ekip moun ki, bon, wè, kou kòmanse ap pale de Ayiti, w anpil moun ale. Se kòmsi, depi se Ayiti w ap pale, moun yo di w, ah, m pa benyen tande bagay konsa. Nou pa vle konprann ke dimansyon ke pwoblèm nan. Poze tèt ou kesyon. Eske, eske al pran pitit Brant? Eske yo pran timoun Madisen yo? Non. Eske, eske ou tande yo pran, yo kidnape lidè politik yo? Non. Di m ki moun k ap vann nan makèt, ki mesye ki gen makèt yo, Dayè se yo k al nan ma, se yo k sou kè, se yo, se yo k chita nan gwo kès la. Di m konbyen fwa w tande yo, ou tande yo rantre anndan makèt yo al pran yo. Nèg yo, y ap, biznis y ap mache. Si peyi a pa t bon pou yo, ou panse ke yon peyi ki nan eta sa a, fò nèg yo ta premye moun k ap kouri kite peyi a? Si yon nèg yo pa ka kouri kite peyi a, sa vle di ke anpil ladan yo, gen misyon sa a pou yo dekapitalize w, pou yo pèmèt ou ke ou menm ou kouri kite. Lè sa w ap kouri kite, paske gen yon lè ou sonje, te gen yon ekip bagay tantativ ki t ap fèt pou yo pou yon seri de zòn ann Ayiti, tankou Lagonav, pou te gen lwa k pase, sou Preval, te gen tantativ ki t ap fèt pou yo te achte Lagonav, Preval pa t dakò. Yo vin fè tantativ la sou Martelly, pou Martelly te bay Lagonav, te gen yon bagay ki t ap pase la, ou tande bri te sot deyò di wi, men gen yon arete la ki te gentan sou tab la la pou Martelly fè kado Lagonav. Men jounen jodi a, se pa kado. Se kouri w kouri w ap kite mòso tè a. Se kouri w ap kouri w di, li twòp pou ou pa kapab. Alò ke se egzakteman se la a yo vle rive avè w pou yo kapab dekapitalize w, klas mwayèn nan. Se pa yon jwèt, si w konprann se yon jwèt piti k ap jwe la a, se pa ti jwèt piti k ap jwe sou teren. M p ap rantre nan detay avèk nou paske m wè ke nou refize konprann kisa k ap fèt, ke si nou pa kale je nou, nou menm pèp ayisyen, kon bon jou, sa po rad n ap kouri kite peyi a, wi. N ap kouri kite peyi a po rad ba yo. Paske vagabon sa yo k ap travay yo, yo menm se 25 kòb y ap fè, depi y ap fè 25 kòb yo pa bezwen konnen peyi kraze. Gras! Jiska prezan m pako gen yon goud. M pako gen yon goud, papa l pa gen yon goud. Dayè si m avèk yon etranje m pap jwenn prete. Yo gentan konnen se blan n ye, m pap jwenn prete. 2 ane depi 2020 yo te kidnape papa l jiska prezan nou pako ka fin peye l. Sa vle di nou pa kapab. Nou pa kapab ditou. Sa vle di, ou panse yon peyi konsa ka sòti nan sa l ye a? Yon peyi pa kapab sòti nan sa l ye a. Kote w vle yon peyi, se yon afè de kidnapin k ap fè la pluie et le beau temps ladan li. Yon peyi pa kapab mache konsa. Kote w pral di m ke peyi a prale? Li pa ka, li pa gen kenn kote Ayiti prale non. Si w pa konprann ke Ayiti, ki moun jounen jodi a w panse ki pral vin gen tèt li dwat, ki pral vin envesti nan peyi a? Di m. Ki moun ki pral gen tèt li dwat ki pral di bon, m pral vin envesti nan yon peyi konsa? Ayisyen ki deyò, ki deyò a pa gen enterè pou l vin envesti ladan l. Si Ayisyen ki deyò pa p vin envesti, ki jan w pral mande pou etranje a vin envesti? Dayè, se Ayisyen an ki pou ta kòmanse vin envesti. Si li menm li pa p vin envesti, ou pa kapab mande pou etranje vin envesti pou ou. Sa k ap fè, jan w wè ke te videyo te wè jan moun, jan jèn gason ayisyen sou do konstriksyon, sa ap fè yo pase mizè Sendomeng ke nèg ki te kapab itil peyi Dayiti. Nèg ki te ka itil peyi a wi. Si peyi a t ap mache. Wè nèg la al travay nan konstriksyon Sendomeng. Yo fè l travay lè pou yo peye l. Patwon rele imigrasyon pou li, li pa gen papye pou yo kouri, pou yo arete l pou l pa touche. Sa k fè sa? Paske, m di nou sa, toutan m ap di nou sa, si nou vle konstwi Ayiti, nou pa mete pèn de mò pou vagabon, poko gen peyi non. Paske vagabon k ap kidnape moun sa yo, k ap dekapitalize, ke se nèg ki nan sektè ekonomik lan, ke se nèg ki nan sektè politik la, ke se grenn sal la, paske grenn sal la se travay l ap travay. Si w pa aksepte pou flank li pèn de mò, ou poko ap bati peyi non. Paske Ayiti gen yon nivo vagabondaj ki rantre ladan li. Gen seri de nèg, se pèn de mò wi. Si Etazini gen pèn de mò, ou pa kapab di m pou Ayiti, pou di non moun pa kapab, ou pa ka bay moun pèn de mò. Kijan w pral, kijan w pral redrese yon sosyete kote banditism nan ap fèt a tou lè nivo? Kote ke moun ou pa ta janm panse nan sosyete a, li vle fè lajan fasil. Pa gen moun ki vle redi ankò. Devan se moun k ap fè nou mechanste, fè. Ou konprann? Ou pa kapab vle yon peyi konsa mache. Nou rayisab. Nou pa kapab. Ou wè de kidnapping sa yo gen pou. Ou konprann? Sa vle di ke ou pa kapab, ou pa kapab sòti nan yon peyi konsa monchè. Ou kondane. Ou Ou kondane, se sa m di w, ou kondane. Piske w kondane, jounen jodi a, fò nou di Ayiti tankou se yon peyi ki kondane. Èske nou gen yon krim ke nou fè n ap peye? M pa konnen. Men, zonbifikasyon an, se pou sa k fè ke m pa vle pale de Ayiti. Gen anpil de fwa m di m pa vle pale de Ayiti, paske m wè tann dat m ap pale de Ayiti, m poko janm wè ke nou leve, se pa pran lari. Paske m pa vle ke nou konprann se pran lari al di aba, aba Jak, mete Ti Pyè. Se pa sa k solisyon an. Solisyon an, ou menm pèp la ou kapab korije l. Ou menm pèp la lè w kwaze vagabon sa yo. Konprann? Ou kenbe vagabon sa k ap fè kidnapin nan, ou ka pran vagabon sa, fè l mennen w al ba moun nan. Ou pa bezwen tann se lapolis. Ou menm pèp la, ou kwaze vagabon k ap fè kidnapin yo, ou ka pran vagabon an, nou pran yo, ou pran yo nan zòrèy pou y al ba w moun ki te voye yo a. Paske lè yon sosyete moun pou ki ba w jistis la pa ka ba ou l, ou oblije bay tèt ou jistis. Pa bliye sa, lè yon sosyete, moun ki la pou ba w jistis, li pa ka ba ou l, ou menm, ou sipoze bay tèt ou jistis. Paske, se yon sosyete kote lajistis demisyone, lajistis se vann l ap vann, lajan kontan. Nan ti goblèt. L ap vann, lajistis la ap vann nan ti goblèt. Lapolis la, li tèlman gen koripsyon ladan, li tèlman gen move grenn ladan, nou pa konn kiyès ladan yo ki asosye ak kidnapè. Sektè politik la pa dwat. Sektè ekonomik la menm se bliye sa. Okontrè, sa a menm bay kidnapin sa se afè pa yo li ye menm. Paske y ap toujou la, y ap toujou rete la menmman parèyman, se sèl yo menm k ap sou teren an pou fè kòb. P ap janm gen okenn lòt konkirans k ap vin fèt. Sa vle di, se yon peyi kondane. Se konsa ke n ap mete yon fen nan edisyon an, n ap di ou menm ki t ap swiv dènyè è swa, mèsi anpil pou fidelite w. Si w t ap swiv, ou menm ki te nan kat kwen Lèzetazini, mèsi anpil pou fidelite w, kèlkeswa kote w rete nan mond lan, mèsi anpil pou fidelite w. Si w pral dòmi kounye a, n ap di w bòn nwi. Si w pral pran lari, n ap di w bòn jounen. Non pa m se Mario Chateau. Nou lage cha a. Thank you so much for watching last hour. See you later.